amor. Cheri, ou la? Oh, wi, m di w kòm nan moman la m ap travay, paske m poko nan poz, lè m nan poz m pral gade m wè si m pa pran yon 2 kiyè nan bagay yo te fè mwen maten an. Yes baby, m di w konnen madanm mwen pran swen anpil, ou konnen madanm mwen pran swen. Ah ok. Non m konn sa. Li ban m bil, li ban m anpil bil. Ah, enben se nòmal wi papi, fò w pran swen m tou. M konnen w renmen lè m bèl, lè m fre. So, ban m di w baby, m nan studio a la ak Sarah wi, m vin pran yon ti frechè la. M t ap mande w si w ka bay chofè a pou yon ti kòb mwen papi, pou m ka peye. M santi lè w ta pral rive yon. M santi lè w ta pral rive. Men pa gen pwoblèm non. So, m ap rele chofè a la. Sa w ap di la papi? Sa w ap di la bebe? Epi tou ban m di w cheri, ou mèt miltipliye l wi paske Sarah la l pa gen kòb. Ou konnen se mwen ki pou peye pou li cheri, ou konnen zanmi m li ye. Fanm sa fin avè m vre men. Enben pa gen pwoblèm non. M ap voye chofè a kote w talè. Ok daddy, love you. Mwah. I love you baby. Yo konnen. Ok honey, love you. Se ou k ka fè l manman. Mwen Patrick li pa itil anyen. Li pa janm gen kòb. Si pa t pou ti plimen an m t ap kite l deja wi. Ah bon? Fanm nan cheri se mwen ki ka jere l. Dayè l pa ka pran okenn lòt fanm non. Se sèl mwen menm ki konn kòman pou m fè l kanpe. Sa w di m la? Mwen Patrick li ban m afè m jan m bezwen l lan. E s on bagay ki bizar. Menm lè l chaje fanm deyò, li toujou ban m ti plezi m san plenyen. Ah bon? Ebyen, e konsa, kote k gen chenn pa gen kou, kote k gen kou pa gen chenn. Se sa yo di. Hello Dayo. Hello Vicky. Ou la la. Oh, sa w gen la? Tu es beau. Merci. Ou pral wè mennaj ou? Non. Oui, je sors. Men, ou pa pati leve bonè konsa. Oui. Tu vas où, Dayo? Lòl, e pa sa w panse a. M pral wè tati m. Ou sonje m te di l m pral wè l? Tu veux venir avec moi? Non, merci. Al wè besti w pou kò w. Ok. J'arrive. À tout à l'heure. Oh, Dayo. Yes, Tati. Bon gason. Bonjou, Tati. Ça va? Wi, sa va, Tati. M kontan wè w, wi. Mwen menm tou, pitit mwen. Vin fè yon ti chita. Kòman w ye? Sa va, Tati. Mwen kontan wè w, wi. Ok, mwen menm tou m kontan wè w. Alò, dis-moi, quoi de neuf? Ou konnen, tout bagay anfòm. Tonton m di m se te yon kesyon de tan ki fè l pa t gentan voye chèche nou. Finalman, m wè li deside reyalize bagay yo pou nou vre. Wi, se sa. Se sa k fè l fè Vicky deja vin jwenn mwen pou ke lè l prale, pou nou ka tou ale ansanm. Dakò, dakò. Kòman sa ye? Nou antann nou byen? Bon, Vicky pa gen anpil tan depi l vini, men nou antann nou trè byen. Li enstale l, e tout bagay sou kontwòl. Kidonk, se ou menm a Vicky l ap pran sèlman? Wi, se pou sa menm ke l fè Vicky deja vin jwenn mwen, lè bagay yo prè pou ke n ale ansanm. Ok, c'est bien, c'est bien. By the way, m wè w pa vini avèk mari w. Kòman w fè mache kite mari w? Sa k pase? E sa, mesye sa a? M jis vini avan, l ap vini. Mwen vini pou m vin prepare kèk bagay, jis pou l ka byen enstale l. Il vient bientôt. Ah, m pa ka di w non. Ou konn mesye sa fè sa l pi pito. Tati, m p ap pran sa nan men w. Sa vle di w pa gen kontwòl mari w? Jan m konnen w se yon fanm ki pa jwe, ou mèt di m verite an. M p ap okipe w. De tout fason, m gon bon chokola k pare la, m konnen w renmen sa. Hoo, konn sa m renmen an vre. Li cho pa vre? Yeah! Yeah, voilà. Ou mèt ban mwen. Se So, Attends moi, attends moi. Ok. Oh, Lakouch. Sa k pase? Ah, bon, poze. Tu vas bien? Bien, merci. Anfòm, m t ap panse la, wi. Ah bon, ça fait plaisir. Chita. Kote, an pasan, kote Dario? Ah, tu as raté Dario de quelques minutes. Ok. Il est parti visiter sa tante il n'y a pas longtemps. De toute façon, e pa pou misye m te vin nan. Ah, ou t ap panse avè m tou? Ah, sè dènye tan m panse avè w anpil, wi. E m pa menm konn sa k fè sa. M panse avè w anpil. E mennaj ou a, sa w fè avè l, enben? Ah, mennaj. Ou pa anvi fè yon ti ranplase l omwen sèlman jodi a? Fè yon ti bliye bagay sa? Enteresan. E kisa sa ap ban mwen kòm avantaj? Anpil bagay. À quoi est-ce que j'aurai droit? Tout mwen menm. An antye. An antye. Waw. W ap mete m sou sa wi toi menm. Men, m pa kwè w ka jere m non. M ka ba w tout sa w gen bezwen. Tu as l'air bien sûr de toi. Yeah, je le suis. Je peux te combler. Yeah. Anyway, m anvi sòti wi. Oh, sa w ap tann de? Al met rad sou ou, n ap sòti. Ok? Dakò. Ok, je t'attends. J'arrive. Ok. Men chokola a byen cho. Kèk jou m pa bwè ti chokola wi. Ah, li bon wi Tati. Ok. Li cho vrèman wi. Mezanmi. Sa fè lontan. M te kontan wè w, kontan vizit la. Mwen menm osi. E m ap retounen. W ap retounen? Avan, m konnen w pral ale. M pa t ap bliye sa. Kòman mennaj ou Megan ye? Ah, elle va bien, je pense. Kòman sa, tu penses? Attends, m gon bagay mwen rate? M gon bagay ou pa di m? Pale avèk mwen. Tati, j'ai rompu avec elle. Kòman sa, Dario? Megan te vin kòmanse twòp pou mwen. M pa t ka konprann Megan ankò. Se yon jalouzi tout tan. Li toujou bezwen fouye telefòn mwen. Fè yon pakèt bagay ke m pa ka konprann. M pa t gen lechwa ke kite avè l. Jan nou te byen ansanm sa a, pa gen anyen nou te ka fè pou nou te fè sa mache pi byen? M vin pa konprann li, m pa t gen lechwa ke kite avè l. Ok, je comprends. Pa t gen anyen ou te ka fè pou te regle sa, pou te ranje sa? Ou pa panse bagay kite sa a on ti jan radikal? Hein? Mwen ka eseye konprann Tati. Mwen pale avè l anpil e pafwa li menm pwomèt mwen ke l ap chanje konpòteman an. Men o final, se toujou parèy. E w konnen trè byen ke m pa renmen fi ki twò otoritè, pa t gen lechwa ke kite avè l. E se li menm menm ki envite m pou m al lakay li la. Lakay li m prale la. M pa konn sa pou l fè m. Ou konnen. M pral vizite l. Oh, de tout fason, m ap kontan. M pa konn sa w pral fè. M pa konn sa w anvi fè. Men sa w ta anvi fè a, m t ap kontan nou tounen ansanm. M t ap kontan sa. Ya! Paske pa bliye, ou konnen Tati ou bezwen fè maryaj. Oh! Ou serye Tati? Si! Tati ou bezwen fè maryaj. Antouka, n ap swiv. Men Tati, m pa rete non. Oh, ou pa ka imajine kòman m te kontan wè w. Ou konnen se ou m gen. Mèsi Tati. Mwen menm tou. Ou pral konn di m. Mwen konn di w. Ou renmen? Wi. Mwen fè sa. Wow. Mon premier shopping ici, je le fais avec un mec. Yeah. Se pa de bagay ou gen pou fè avè m jodi a pou la première fois. Ok. Tu veux devenir mon favori aussi, là? Bon, se sa mwen vle. Ta renmen sa. Ok. Será 5250. Yo, come on. Hey, babe. Yo, go. Go. Move. Babe, wè jodi a, se jou pa w. Ou mèt pran tout sa w vle la, achte, so, m ap peye tout, ok? Yeah. For you. Deja eso. Oh. Ok. Thank you. All right. Go. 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 Ok. Thank you. Thank you. Bye bye. Mirando. Ya ves, yo tengo un par de peluchitos ahí que te quedan heavy. Mira, este es ese modelo nuevo de ahora que Ay, de color negro y eso. Claro, todos los colores. Mira ese. Mira, ajá, ese. Ese está peluchito. Sácalo. Ay. Ese está peluchito. Mira, mira, ma. Dame eso. Ah, ese, mira ese, papi, ese también te queda peluche, tú sabes. Vanessa, te kote w di m ou pral achte tenis pou la? Ouf, m manke bliye pitit fò m al gade pou m pran tenis mwen. Hola, unos tenisitos también, mira. ¿Y color rojo no te gusta? Sí, me gusta, dame uno, ese, por favor. Blanco con rojo, velo ahí. Ok, pues dámelo. Megan? Vin gade bèl tenis sa ma chérie. N ap fè n apèl wi. Ou pa manje tenis pou nèg tan la. Ou konnen m pa byen avè l nan moman pitit, m pa janm byen avè l, m oblije vin achte tenis sa pou li. Jan renmen tenis wouj. Y combinar con Oh, sa fè byen. Wi. Cool. Ok. Mwen m al gade kèlke bagay anba. Wow. Mwen menm tou sa pitit ban m fè ti selfie paske ou konnen. Yon moun konsa byen. Yon selfie m fè. Bonsoir. Hello. Ça va? Ça va. An ka ede w? An ka ede w fè foto a, sa va, bonjou. Ça fait plaisir, et tu es qui? Thierry. Bon, ou ka rele m nenpòt jan. Sa va depann de ou. Salut. Mwen se Vanessa. Ok, nou va. Ou ka chanje post la, wi, pa pwoblèm non. Epi antouka se pa foto nou te vin regle isi an la, se achte nou te vin achte, ban m on kou. Pa pwoblèm, mwen si m ka reponn. Quoi? Adisyon. Tu peux avoir mon numéro de téléphone, mais tu n'as pas encore le droit de payer mes achats. M pa vle wè twò sou sa. Bon, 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 m ale. Tcheka. Yo, À toi de voir parce que je suis libre. Ya, sale. Asi, sale. Tarjeta. De crédito. No tiene saldo, ¿no? No pasa, no tiene saldo suficiente. No es un problema. ¿Cómo que no tiene suficiente? No, no, está bien. Déjalo. Poneme en la cuenta de Darío. ¿De verdad? Sí. ¿Tú lo conoces a él? ¿Es verdad? Claro. Él viene aquí, él es mío, él compra full todo aquí. ¿Y qué ustedes son? ¿Ustedes son amigos? Pitit, Darío vin la leve magazen an. Ou gen pou wè pou ti fanm ni an vin leve magazen an. Ustedes son amigos, ¿tú vives por allá, por donde él vive? Claro, mi amor. Bárbaro, él está todo aquí, está bien. Poneme en la cuenta de Darío. Está bien, no preocupes, que yo te lo pongo el nombre de Darío. Li vin la, li vin achte pou fanm li, tande. Kòman w nèg la ankò? Sa fè di. Está bien, mira. Está bien, yo te lo puse ahí a... Gracias, mi amor. Está bien, déjame. Bon, m pa fè m pa ba l bil la. Kisa k pase? Depi m vin achte nan nenpòt magazen m konnen gen kredi. Depi tout sa m pa jwenn. Depi m pa gen kòb, m vin achte. Men nèg la pa bon kanmenm, pa konn sa. Epi sa k tiye m a di m avè w la, bon gason di l ap peye pou ou, w ap fè stipidite, men m se yon pwoblèm wi. M vrèman pa like sa avè w. Déjame. Bon, m pa pran anyen la, m te sipoze leve magazen an pou m te fè Darío peye. Men leve. Oye, ¿cuánto cuesta eso? Eso está en 380. No hay más, no hay más grande. Sí, yo tengo más grande ahí de todo. Mira este acá. Ay, ay, ay. Mira ese ahí. Ese para. No, no, eso, ¿cómo así? ¿Cómo así? Oh, sí. Antouka, yo mande m pou m vin nan. M gentan enterese. Yo lo tengo todo aquí, bro. Ah, bon, non? Míralo ahí. Sa nan kò w, man. Yo, Megan kisa, man? So, se di l di m pou m al vizite l, so m jis pral vizite l, ou konnen. Oh. M pa konn sa pou l di m. On pwofèt m ye, m te di w sa, man. Kisa w te di m nan? M te di w t ap tounen a Megan, monchè. Tounen a Megan. Ah, silans papa, ou toujou ap ranse, man. Monchè. Romeo et Juliette. Eh, men anba m prale bò ba a, men m ap rive ba w yon ti grenn la, papa. Non, depi w lage m devan kot Megan nan, m bon wi, man. Ah, pa gen danje, papa. Men, Yeah, man. E Vicky, sa w fè a Vicky menm? Vicky lakay lan, Vicky pa timoun piti, monchè. Vicky lakay la, l ap jere tèt li. E pa mwen k pou jere l tout tan, man. Ok, papa, ok. Ebyen, mwen sou pull up la, pa vre? Vous avez trois choses à faire si vous voulez nous suivre. Vous avez qu'à commenter. Pataje. Like epi tou m ap ret tann nou. One love. Ou desann anba videyo a sou bò dwat, s'abonner, abònman konfime, ou peze ti klòch lan, pèsonalize, non, ou monte, ou al pran tout, kidonk tout videyo pwòf Latouche lage tout nouvote m, beng! Ou di w gon videyo. E pou fin fè sa, ou abòne avèk pwòf Latouche. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this.